Amis téléspectateurs, bonjou, bonswa, depandamman de lè e ki kote ke ou pral swiv videyo sa. N ap kontinye avèk seri entèvyou jodi a. Nou gen avèk nou nan radyo nou, studio radyo nou an la, yon gwo potorik gason, nou pral kite l prezante li. Bonswa, chè mesye. Bon, nou salye tout moun k ap swiv emisyon Église de la Vérité, kote ke nou gen radyo nou ki se Radio de la Vérité ki nan Springfield, Ohio, k ap bay levanjil. E nou salye an menm tan pastè titilè nou, ki se pastè Roucher Vital, ki se gran pastè nan premye pastè Springfield la. Ok, n ap salye ankò tou madanm ni, a tout pitit li k ap koute nou an Ayiti. E n ap salye Enjenyè Evna k ap fè yon bon travay nan Springfield, Ohio, espesyalman nan legliz la. Mèsi avèk frè nou Miguel. Frè Miguel, nou ta renmen w di nou depi konbyen tan ou nan, paske nou konnen se jodi a se inogirasyon radyo a, men radyo a gen yon legliz, nou ta renmen konnen depi konbyen tan ke w ap fonksyone nan legliz, misyon Église de Dieu de la Vérité nan Springfield. Bon, mwen menm, mwen se manm fondatè legliz la. Ok, mwen se manm fondatè legliz la. Ok, se yon legliz ke aprè kowonaviris, nou te gen legliz nou te konn ale, e se nan legliz sa a mwen menm te vin kwaze ansyen zanmi m ki se pastè Rocher Vital. E kote ke zanmi sa nou kwaze legliz la, alò pou byen di w, pou moun pa konnen se legliz sa nou vin, se pa nan pastè legliz la vin ap mache avè l, non, nou fè rankont nou nan yon legliz ki se nan Springfield la, yon legliz blan, e ke kote ke tout legliz te vin fèmen, pa t gen legliz menm nan Springfield, legliz ayisyen espesyalman, nan Springfield pou moun ale. Men vin m te kwaze yon zanmi mwen kote m t al manje, m te di l m ap kite, m ap kite Springfield la wi. Li di kote w ale? M di m ale Columbus. Li di poutèt kisa? M di paske m pa gen legliz m ale monchè. Li di monchè, e sa n ap fè menn? Fò n tcheke yon legliz wi, m ap fè sa m mèt poze w n ap jwenn yon lokal. Men e pastè? M di, nou gen pastè, nou gen pastè. Men pou byen di w, pou m vini avè li, pastè, se pa se an tèm gen yon zanmi ke m rekonèt, m pral di a ke m prezante l kòm se yon pastè. Non, m konnen moun sa yo, se moun ki zele nan levanjil. Depi m piti, m jwenn moun sa, m leve, m jwenn moun sa ap preche levanjil. Papa misye li menm nan, se te youn nan nèg, depi lè m leve, m jwenn nèg sa yon mikwo. Se te lakay mwen Petyonvil, kote ke papa te gen, papa l te gen abòne pou l achte pil met nan mikwo l pou l preche levanjil. E moun sa yo, menm timoun lakay ou pa ka manyen yo. Kote ke moun sa nan legliz ke moun sa yo pèsevere. Lè yon oungan gon moun li pa ka trete se la y al lage l. Yo lage l nan jenn nan. Yo bay ti rès la. Alò pou byen di yon moun, pastè sa nou wè la nan legliz pa mwen menm la dènyeman la m legliz la m pa konn sa ki pase m tonbe. M tonbe, m pa konnen sa k fè m tonbe an menm tan. Bagay pa janm konn rive m legliz. Men se jou la m tonbe. E m jwenn. Tout sa m te mande Bondye nan legliz pa, m te konn ap mache legliz pandan m vin nan legliz isit la, nan legliz Misyon Église de la Vérité nan Springfield ke m jwenn. M jwenn, m jwenn, e m ap kontinye jwenn toujou. Sè ke, bon, an gwo, lè nou vin avèk inisyativ legliz la, mwen te vin rele pastè nan telefòn, mwen di l konsa ke, Pastè, gon moun k ap rele w pou yon legliz. Mwen li ba l telefòn pastè epi mwen m ret kò m. Epi men pastè lonje, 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 lonje. E lè l prezante nan legliz sa, se yon legliz ameriken ki fè kilt. Ameriken fè kilt le maten, li menm li fè kilt aprè midi. Lè l pati avèk tout papye li, Ameriken an sezi, li di gade papye m gen la yo, men pastè gen yo tou. Sèl bagay yo pa menm lang sèlman. Tout papye l. Lè m vin avèk zanmi sa te ban m, ki te m te prezante l pastè a, li di m konsa ke monchè Miguel, m sezi wi. M di sa, mezanmi, pastè Bata tout papye l. Epi se yon gwo pastè li, m di, o! Mwen pran m pou vakabon monchè. Mwen m di w yon bagay, se pa tè non m pran l. Mwen m konnen se moun nan ki zenel e l gen legliz li an Ayiti. Se ke li pa bò isit. Enben, m vin wè ke bagay sa se pa t mwen ki te fè chwa, se te Bondye ki te fè l, pou sa m ap gade la a. E plizyè moun ke m pran m mennen legliz la, tout moun di, monchè Miguel, m jwenn wi, m jwenn, m jwenn, m jwenn, m jwenn. Gen moun wè k pa vini, se pa fòt yo, se koz travay yo. Gen tou k al nan lòt state, men gen ki gentan di m y ap tounen. Ok. Se te sa. Sa vle di la pou m byen konprann ke daprè eksperyans ou avèk pastè, ou santi ke legliz lan li te enpòtan pou l te nan kominote a. A wi. Li te enpòtan. A wi. Se sa fè tou Mèt Doucet se premyè legliz ayisyen nan Springfield. Bon, mwen menm, pou di ke pa t yon bagay ki fasil, mwen m pa wè l konsa, paske m konnen ki moun pastè ye. Paske se yon moun ki santi bon depi Ayiti. W ap gade yon nèg ki met legliz sou pye an Ayiti, met lekòl sou pye an Ayiti. E m di w se pwomès a fè. Sa vle di la, popilasyon ki ap swiv nou la a, pou mwen menm li pa yon mirak pou mwen. Ya, ok, vwala, se sa m ta pral di. Li pa yon mirak. Pou tout pop, sa vle di mwen m pa vle di, m vle se moun lòt moun ki pou di. Nou konprann? Sa vle di tout popilasyon k ap gade la a, k ap swiv ou la a, sa vle di ke sa nou wè k ap fèt jodi an, se pa la. Se sa m toujou di, yon moun. Pase, eskize, pou byen di w, lè m te vin avèk chwa a, kòm pastè, m pa t chwazi atè m te yon zanmi. M chwazi yon nèg ki kapab. M chwazi yon nèg ke si yo parèt yon kote yo mande ke pou yon moun ki konn koud rad, m pa pral pran bòs mason pou te vini. Se moun ki nan domèn an rad. Paske se youn nan moun se yon pastè, yon chwazi nèg k ap preche levanjil, ki rive jwenn papa, dèyè sou non misye, se yon non, se konsa, Woche. Woche. Se yon wòk solid. Ya, ya. Lè m di w, se yon nèg depi lè m leve m jwenn moun sa ap preche levanjil. M sonje, bèlmè m se te tankou ki t ap sèvi lwa vodou. Se papa misye t konvèti bèlmè m. Se yon moun ki pa t janm vle tande afè de levanjil. Depi papa misye konn ap pase devan pòt li ap preche, li di se vant li t plen. Enben se li k konvèti. E lè moun sa yo konvèti w, yo pa kon di konvèti w parèt legliz la, y al lakay ou, y al konvèti kay la tou. Sa vle di jounen jodi a ou santi w fyè, ou pa regrèt de chwa sa ke w te fè pou w enplante ministè sa nan O gran jamè. O gran jamè, m santi m fyè de tèt mwen. Ok. Donk, lòt kesyon nou gen pou ou, Kòman ke w te akeyi ke nouvèl ke pastè pral enplante anndan legliz lan yon radyo akonpanye de yon tele? Kòman lè nouvèl sa te rive sou ou, kòman w te akeyi nouvèl sa? Non, m te pretandi tout bagay sa yo, pa gen youn ki te etone m. Paske m konn kiyès li ye. M konn kiyès li ye. Men kounye a, kòman feedback la? Se vre ou konn kiyès, men ou konnen l te ka mete, men lè w vin tande la, kòman sa rive sou ou? Paske ou gen dwa pretann yon bagay, men ou pa t konn kilè l pral fèt. Men lè w vin tande la, kòman, kòman, kòman enpak sa rive sou ou? Non, kèlkeswa lè l te fèt la, pa t ap enpak mwen. Paske m konn ki moun li ye. Ok, enpak la te, te, ou te deja konnen sa pral fèt, e ou te santi ke ou, ou, sa w t ap, sa w, sa w te santi anndan w lan e ou wè li ateri. Right. Bon, se youn nan nèg, m kapab di w sa sensèman, bon, si wout la, wout pou vin legliz la, li te an tè, li t ap chèche tout mwayen l asfate l pou l rive kote l rive legliz la. Amèn, amèn. Bon, tout moun ki ap swiv la, nou tande se pa mwen k ap pale, se kesyon m jis ap poze. Sa vle di mwen m gen dwa fè yon ti entèraksyon nan kesyon yo. Donk mentnan si ou ta genyen moun ke ou ta vle salye, nou fè plas nan moman sa ou kapab salye kèk grenn moun. Monchè m ap salye tout fanmi m nèt ki Ayiti, fanmi mwen ki Giyàn Fransèz, lè m di fanmi pitit mwen, tout moun an jeneral, m salye tout, e zanmi m yo, jalouzi, M salye yo. Se tou. E m salye espesyalman ankò Rocher Vital a tout madanm ni pitit li. Si w ta gen yon dènye mo ou ta vle di, se kisa l t ap ye? Bon, dènye mo m ap di, e gen yon nèg te fè yon chante, e pa fè anyen ou konnen, sa t di konsa ke Sa n ap wè la plen plen poko anyen plen plen sa n pral wè la poko anyen sa n ap wè la poko anyen sa n pral wè la poko anyen. Sa n ap gad la poko anyen. Se tou. Mèsi, jan nou wè a, bon, se te yon plezi avèk jwa pou nou te resevwa nan mikwo radyo Tele Verite ki se radyo legliz la. Se yon gwo radyo ki nou la, yon gwo radyo ye la. Mèsi, se te yon plezi, nou te kontan resevwa w. Mwen menm tou, enjenyè. Mèsi, a la pwochèn. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube Radio Ivna TV. Radio Ivna TV, le média de l'heure.